Fanatik Gozo Enfòmasyon ki se pwodiksyon 509, kòman nou ye, èske n ap bouje, èske nou byen? Moun Fontamara, Lasalin, Bèlè, Gran Ravin, Tibwa, Vilaj de Dye m yo, èske nou anfòm? Ebyen, kòman lavi a ye ansanm avèk nou aprè lanmò prezidan nou Jovenel Moïse? Malgre m konnen gen anpil moun ki pral di m sa l te konn regle pou moun nan geto yo, men kite m di nou, li te prezidan peyi Dayiti e non l ap ekri nan listwa antanke ansyen prezidan peyi sila. Enfòmasyon ke nou rive bouske ankò, ebyen nan kad ankèt k ap mennen pou kapab ebyen fè limyè jayi sou dosye lanmò ansyen prezidan Jovenel Moïse, fò m di w dcpj li menm lanse plizyè avi de rechèch dèyè plizyè moun ki ta gen men yo tranpe nan san mouche sila. Pami yo, fò m di nou, genyen ebyen ansyen senatè Jacques Joël, ann di Joël, John Joël Joseph. E se sa wi, ansyen senatè Lwès la, John Joël Joseph, mouche tou, li genyen ebyen men l ki ta swadizan tranpe nan san Jovenel Moïse, e tou lapolis lanse tou 3 lòt avi de rechèch dèyè ebyen lòt moun. Kiyès moun sa yo ye? Èske moun sa yo gen rapò dirèk avèk fanmi Jovenel Moïse? Èske moun sa yo te gen rapò dirèk avèk ebyen swadizan zanmi Jovenel Moïse? Ou sinon, èske moun sa yo se moun ki te pwòch ansyen prezidan an? Pa fè yon pa kita yon pa nago, n ap vin eksplike w nan bon ti mamit kisa dosye sa ye, men avan kite m di w, an siy dankourajman, li vrèman enpòtan pou pataje, kòmante, abòne, like, envite yon zanmi vin fè menm ti bagay la. Lòt dosye n pral gen pou n pataje ansanm avèk ou zanmi entènot Gwo Enfòmasyon an, otorite nan peyi Etazini chwazi voye lame amerikèn vini foule beton an. Dizon, nan jou k ap vin la yo, nou pral kòmanse remake de nèg, ebyen, ki gen fòm figi won, je vèt, cheve siwo, tankou kalalou, ak gwo zam lou, nou pa bezwen pè. Bon, m pa pral di nou pa bezwen pè, men kanmenm, nou pa bezwen, ebyen, sezi pou sa. M tou ban nou nouvèl la, otorite nan peyi Etazini voye lame amerikèn vin sou peyi a. Bonjou, bonswa fanatik gwo enfòmasyon an, sa pral depann de lè oubyen nan moman n ap gade emisyon sila. Non pa m se Vwa Rezo, toutotan m poko pale anyen pa verifye, yo rele m Ti Landeng. M pote pou nou enfòmasyon e kote ke lapolis li menm l ap travay darach pye pou li kapab ebyen mete anba kòd plizyè asasen, plizyè kriminèl ki ta va gen dwèt yo tranpe nan san ansyen prezidan Jovenel Moïse. Men tou nou pa ka ale pi lwen san nou pa remèsye chak grenn abòne nou yo, san nou pa remèsye chak grenn moun ki pral gen pou abòne. Nan kad ankèt k ap mennen, lapolis li menm detèmine nèg yo mete gason nan kas nan kanson yo la pou yo kapab ebyen mare jenn gason kou krab epi trennen yo devan lajistis. Menm si n konnen gen otorite kolonbyen ki nan peyi a tou pou swadizan pou menm lide sila. M toujou renmen di swadizan paske lè se kolonbyen k ap vini pou pote soutyen avèk ayisyen nan dosye prezidan Jovenel Moïse ki mouri pa de mèsenè kolonbyen, mwen on ti jan pèplèks, m anvi di èske chen sa l ap mòde pitit li jouk nan zo, èske nèg sa yo ap gen kè pou yo ebyen bay tout verite sou kolonbyen sa yo ki touye Jovenel Moïse. Ansyen senatè John Joël Joseph, li menm, misye fè objè de moun ebyen la ke y ap chèche pou asasina Jovenel Moïse. Fòk nou di tou gen Badio Joseph Félix, misye tou li menm li gen avi de rechèch dèyè l. E enfraksyon ke yo repwoche l se asasina, tentative d'assassinat, vol à main armée. E fò m di nou tou, twazyèm nèg la e yo mete e gwo dosye dèyè l la pou yo kapab chache konn kote li ye, zanmi entènot gwo enfòmasyon an, se Rodolphe Jaar. Ann fon ti kanpe sou Rodolphe Jaar. Kiyès Rodolphe Jaar ye? Rodolphe Jaar, daprè enfòmasyon ke nou bouske pou ou, misye se yon gwo trafikan dwòg nan peyi dominiken, sa vle di nan peyi Repiblik Dominikèn, sou tè vwazin. Misye trafike dwòg tou nan peyi Lèzetazini. Li te enkarsere, yo te ebyen pran mesye sa, ebyen nan afè dwòg li genyen l ap fè nan mache dominiken an avèk nan mache eta ameriken an. Sa vle di misye son trafikan dwòg. Yo ebyen mete avi de rechèch dèyè l e enfraksyon ki repwoche se asasina, tentative d'assassinat, vol à main armée. Nou prale pi lwen pou n di ke mouche sa ki se Jaar Rodolphe, li se kòkòt ak figawo, pwason kraze nan bouyon avèk Michel Joseph Martelly. Kiyès Michel Joseph Martelly ye? Joseph Michel Martelly se ansyen prezidan peyi Dayiti e tou mizisyen ki pase de prezantasyon isit nan peyi Dayiti. Misye li menm te gen yon slogan ki se bandi legal. Ayayay, nou pa t konnen si m t ap tounen avèk mo sa, bandi legal. Èske sa vle di ke se bandi legal ki touye Jovenel Moïse? Si w rete kwè sa, ekri m nan kòmantè a. Di m kisa w panse, èske se bandi legal Joseph Michel Martelly yo ki touye Jovenel Moïse? Lòt kesyon n ap poze ankò fanatik Gwo Enfòmasyon an, èske Jovenel Moïse, ann di, èske Michel Martelly, antanke ansyen prezidan peyi Dayiti, antanke moun ki te pwopoze Jovenel Moïse kòm nouvo prezidan peyi Dayiti lè l t ap mennen kanpay, lè ebyen manda l ta pral fini, èske misye li pa ta konnen, èske jan w souvan di a, les murs ont des oreilles, èske mi lakay misye yo oubyen pa t gon ti bagay ki te rive nan zòrèy misye menm ki pou te di misye, di zanmi w lan Jovenel Moïse pou l ranje chita l paske gen nèg ki konte rive sou li? Osinon, èske se pa paske Jovenel Moïse li menm, li koupe kontra on pakèt nèg nan Leta, li koupe kontra on pakèt bann gwo zouzoun depi 50 an, 40 an, 5 e 30 an, k ap manje lajan Leta, k ap manje ebyen bidjè, tout lajan ki rantre nan kès Leta yo, ki pa bay pèp la on ti zo, èske misye te ta chwazi livre Jovenel Moïse bay nèg sa yo? Osinon, èske li ta pa ta konplis? Se kesyon m ap poze. Antouka, mwen menm, antanke vwa rezo yo, m la pou m foure zo nan kalalou. Antanke Ti Landeng, m p ap janm lage afè a toutotan m pa jwenn verite n ap chèche a. Dayè, pou mwen menm, jan m toujou renmen di l, lanmò Jovenel Moïse se youn nan meyè fason nou genyen pou nou fè jistis la relanse l. Lanmò Jovenel Moïse se youn nan meyè fason nou genyen pou nou mete Ayiti yon lòt fwa sou ray devlopman. M pa di se li ki te bloke devlopman peyi a non, men m panse ke dènye gout dlo ki pou ranvèse vaz la, se lanmò mouche sila. Kòman madanm Jovenel Moïse ye, medam mesye? Madanm Jovenel Moïse ki se Martine Moïse ki gen avèk li 3 pitit, madanm sila fè operasyon nan peyi Lèzetazini nan state Florida. Nou konnen l te pran 3 katouch. Ebyen madanm sila, li menm li fè operasyon. Jouskadat, mwen m pa janm ka kwè ak zòrèy mwen, èske odyo ki t ap sikile a, se te madanm Jovenel Moïse? Jiskadat mwen on ti jan pèplèks. Men sa pa anpeche ke tout moun konnen li pa enposib pou madanm sila vin tire revanj pou mari l. Fanatik Gwozo Enfòmasyon an, e kite m di nou tou, nan ankèt ki toujou ap mennen sou dosye sa, ke mwen menm m toujou pran le swen, le tan pou m swiv aklè e de prè, enfòmasyon ke m ta jwenn nan men sous mwen, ke m fè konfyans, yo ta deja dekouvri yon kay nan Pèleren 5 ki t ap siveye Jovenel Moïse 24 sur 24, 7 sur 7. E tou, ta sanble depi anvan sa, Dimitri Herard, chèf USGPN, chèf sekirite Jovenel Moïse la, te okouran ke prezidan an pa t ap fin fè rès manda a, ni tou li pa t ap fin fè rès ane a. Men, etandone ke tout tan n konn tande nèg yo ap plenyen, wi, m konn tande gen nèg k ap plenyen, ki konn di prezidan an kripya, prezidan an di li pa sèvi, prezidan an pa likid. Èske se youn nan rezon ki fè nèg yo ta livre Jovenel Moïse konsa? Se pa sèlman yon prezidan yo livre. Yo livre yon père de famille. Yo livre yon mari ki te gon madanm. Yo livre yon pitit ki te gon manman, ki te gon papa. Yo livre yon tèt fanmi. Yo livre yon moun k ap pote chandèl pou yon fanmi. Men tou, yo livre tou yon moun ki te gon ide pou kapab chanje peyi Dayiti. Malgre n konnen se yon sistèm ki t ap bòykote, se yon sistèm, ebyen, ki te mete an plas tout mezi l genyen pou yo kapab bloke chanjman peyi Dayiti. Zanmi fanatik Rezo Enfòmasyon an, gwo bout tonton rezo a ki se Pwodiksyon 509, èske si Jovenel Moïse mouri kounya, alò pa èske, men kounya Jovenel Moïse mouri, èske sistèm nan l ap dekole? Èske sa vle di ke sistèm nan l tou kraze? Èske sa vle di ke Ayiti tout bon vre, malgre n konnen dènyèman n te fè yon emisyon sou chif 7 la, èske aprè tout 7 sa yo ki te fin site a, Jovenel Moïse 7 lèt, fevriye 7 lèt, jiyè 7 lèt, èske chif la pèfeksyon sa a ap pote ebyen fwi pou peyi Dayiti? Il n'est que d'attendre. Il n'est que d'attendre fanatik gwo rezo enfòmasyon an. Rete branche, pi gwo bout tonton rezo enfòmasyon ki se Pwodiksyon 509, n ap pwofite tou salye tout fanatik gwo bout tonton rezo sa ki pa janm lage l yon may. Ou menm tou ki apèn rantre nan lis abòne nou yo, ayibobo pou ou si w se vodouyizan, gwo bout salitasyon pou ou. M kontan ke m gen w nan fanmi an. Kanta mwen menm, fanatik gwo enfòmasyon an, m ap lage pye m, m pral bouske pou nou lòt enfòmasyon ki gen rapò avèk swa lanmò Jovenel Moïse, swa ankèt ebyen k ap mennen an. Pa bliye, pataje, kòmante, like, abòne. Envite yon zanmi fè menm ti bagay la. E mèsi deja paske nou fè m atenn 10 000 abòne anvan mwa dawout. M ale, n ap kwaze nan pwochèn emisyon. Sa se youn madanm mesye tande non e. Mesye bagay la gen anpil moun ladann wi. Doktè Sanon raketè fini. Oh majistra toujou majistra wi. Li toujou majistra wi majistra wi. Majistra wi Jakmèl. Enben ok men misye. Ankò men wi li toujou majistra li nan foto a. Nap gade pou nou. Se li menm ou wè k bò dra nan pwent lan. Tande non madanm mesye. Ou konn ki bò ankèt la pral enteresan? E dayè FBI kòmanse ap retrase lajan ki genyen nan kou sa a. Èske n konnen ke avyon prive, jet prive Doktè Sanon pran depi laba pou vin la a, ou konnen kòb sa koute pou grenn jounen an? 20 000 dola ameriken pou jounen an sèlman. 20 000 dola? Wi. Vèt! Pou jet prive a sèlman. On nèg ki pa t gon goud nan mouda l. Ki pa menm ka peye kay menm. Ki pa menm te ka peye kay. Ki ap fè rakèt, pran lajan nan men etidyan pou di ke l ap fè yo jwenn viza pou al etidye Ozetazini. Donk se yon piyon. On grenn vòl la, avyon prive a, madam, mesye, 20 000 dola ameriken l koute pou misye soti laba vin la. Kiyès ki bay kòb sa? Non, yo te gentan glise kòb la sou kont li. Kiyès ki bay kòb la? Men sa m di w la, yo gentan glise kòb la, monchè. Se yon bann moun wi ki enplike nan bay lanmò prezidan an. Men sa k m di, men sa k m di, m wè gouvènman Kolonbi a ap ranse la. Atansyon wi. Oh, n pèp ayisyen an ensandyè wi. Ayayay. Fò dcpj tande tout ajan USP, USP, 4 team, USGPN yo, 4 team yo, ki te nan sekirite Jovenel Moïse, pou l konnen ki kantite lajan nèg yo resevwa, chak grenn nèg patat. Pou leve men anlè, rantre al. Retire kò, wi, retire kò, kòman rele sa? Yo rele sa e fly. Laissez passer. Laissez passer. Kòman rele sa? Laissez passer, wi. Tankou ou nan football la. Wi, mouvman san balon. Wi, mouvman san balon. Madam, mesye, pawòl. Madam, mesye, pawòl k ap pale a. Mwen di pawòl k ap pale. Nou pa konfime anyen. E pa enfòmasyon m ap ba nou, men m di w pawòl k ap pale. Sa yo di k ap pale, sa k ap pale sou kesyon koudeta a. Pawòl k ap pale a, nou pa konfime anyen non. Li prèske otou de 15 milyon dola, li prèske otou de 15 milyon dola. 15 milyon. Pawòl k ap pale yo, sa k ap di yo. 15.8 milyon, 15 pwen, wi. Prèske 15 milyon dola, 16 a, prèske a 16 milyon dola. Wi, 15.8 milyon. 15 milyon dola vèt. Ok, prèske. Yeah. Sa k ap pale yo la. Ok? Pou manje prezidan. Wi, pou fin avèk dosye sa nèt. Mentnan, pou FBI, mèsenè yo, sa se du passé. Mentnan, ce sont les auteurs intellectuels de cet assassinat ke nan moman y ap fokis sou li la, nan moman n ap pale a la. Les auteurs intellectuels. Men fòk mwen di n, s on kou ki tèlman byen monte, tèlman byen reflechi. E l gen lè pran ti tan pou l reflechi tou wi. Jan l vin vire a, nèg yo pa t panse l t ap vire konsa. Poukisa Léon Charles pa t al nan lakou a? E prezidan te rele Léon Charles pou di l mwen an difikilte. Poukisa? M kwè, m kwè, e chèf e sivil tou. Yo te rele, m kwè, enfòmasyon fè kwè ke yo te rele sivil e ke li pa, rapò jij de pè a, li pa twò lwen. Li menm de Tomasen a Pèleren, nan nwit lan, se yon bagay de 5, de 15 minit. 5 a 15 minit. Wi. E lè sa a, prezidan poko mouri? Non, poko gen pa konsa menm. Inè edmi prezidan poko mouri non. Non. Inè edmi prezidan poko mouri. Non. Èske telefòn prezidan yo jwenn li? Yo pa konnen, yo poko jwenn li. Prezidan, mwen kot telefòn prezidan? Bon, mwen lòt bagay m bezwen konnen. Kot telefòn prezidan? Tout 8 è di maten m fè eksprè ap rele prezidan menm mwen. M ap rele prezidan. Telefòn ap sonnen san repons. Menm si yo pa jwenn telefòn nan, men konpayi yo. Konpayi an wi, ap bay, ap retrase tout nimewo yo. Non, sa se yon minimòm. Answit sivil, pou sivil, enfòmasyon m gen, sivil te rele yon chèf nan lapolis la, Petyonvil, ki te di l ke bagay la pa osi grav ke sa. Men Sivil pran lari. Lè Sivil pase devan Pèleren 5, li pa antre. Li pa antre. La, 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 li kontinye al. Li te rele, li te rele Dimitri Herard. Wi, wi. Dimitri Herard, li menm, ok. Dimitri Herard li menm, pa fè anyen. Paske lavi prezidan menm, se pa nan Sivil se chèf andedan jeneral. Men se kowòdonatè jeneral de sekirite prezidan. Se li menm. Misye te vin pran pouvwa. Sivil se ekate l ekate l. Wi. Men vi prezidan menm se ekip K ap bay sekirite a se di militè a dirèkteman. Le directeur départemental de l'Ouest de la police nationale. Lè PV rele misye, li di PV, PV di misye, komisè Petyonvil la, rele misye, gen anpil tire nan direksyon Petyonvil ak Pèleren. Menm kote a, sa misye fè, misye rele Dimitri Herard, piske li ki responsab sekirite palè nasyonal, sètadi la prezidans, sètadi, Dimitri Herard fèmen telefòn nan sou direktè a. Ban m fè yon ti bagay. Retire m, mesye. Dimitri Herard pèmèt li, li fèmen telefòn nan sou direktè depatmantal la. Donk gen pwoblèm. Ann ale, madam, mesye. Etazini Damerik, ladministrasyon Biden-Harris depeche Josué Lexidor, Esaïe César, pèmèt nan tout, yon delegasyon de wo nivo pou vin an Ayiti, pou vin ankeri de sitiyasyon. Paske pawòl ki t ap pale, pèmèt nan tout, e te pawòl dans les coulisses, dans les couloirs du département d'État, bagay konsa, e bokchi ki t ap fè lòbi. Men, Prezidan Joe Biden depeche yon delegasyon de wo nivo, pèmèt nan tout. Lè bokchit fin fè demann nan pou Ayiti, pou yon entèvansyon militè sou Ayiti, kounye a, Prezidan Biden voye delegasyon nan Ayiti. Vin gade e vin konstate fè yo. Yon delegasyon ki konpoze de manm de FBI, Depatman Deta, Depatman de la Jistis e de la Sekirite Enteryè dèzetazini. Sa di se yon gwo delegasyon ki gen nan tèt li Juan Gonzalez. Juan Gonzalez sa se misye ki nimewo 1 kòm konseye Biden sou emisfè, donk sou Amerik Latin nan, an matyè de sekirite. Laura Lockman, ki se reprezantan donk Depatman Deta, li se yon depite asistan. Bruce Swartz, misye depite asistan egalman bò kote Attorney General la, donk nan ministè de la Jistis. Angel Castillo, ki se Unit Chief Entènasyonal Operasyon donk nan FBI. De Robert Pascal egalman, donk Gary Rainford. Ou wè moun sa yo? Sa avan yè yo kite peyi a. Enfòmasyon! Enfòmasyon! Isi, Vous écoutez Matin Débat. Matin Débat. Izo, degaje w fon lòt bagay. Ti lapli, degaje w fon lòt bagay. Bay tèt ou klòch. Babekyou, degaje nou fon lòt bagay. Matyas. 400 mawozo. Degaje nou. Degaje nou lòt biznis man dan pa fè. Paske the game is over. Gen misyon pou nou. The game is over. Se konfime, Etazini Damerik dakò akonpanye Ayiti an matyè de sekirite. A yon lòt nivo. Lòt nivo. Se ton e pa blòf. Paske lè yo te vin la, aprè demann boksit la, gouvènman ayisyen an. Yo te vin analize. Yo pa t konprann anplè kesyon an. Ok. Ebyen lè yo vin la pèmèt la tout, yo konprann anplè kesyon an. Ebyen kounye a planifye la pou Ayiti jisteman resevwa yon fòs dèzetazini damerik pou mete lòd e dezòd nan peyi a pou 6 mwa. Renouvlab, il faut le dire, hein, renouvlab. Renouvlab. Renouvlab paske si se pou 6 mwa, alò. 6 mwa eleksyon. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. 6 mwa eleksyon. Donk depi fòs la vini la, tout nèg ou wè k minis la yo. Non, pa gen anyen konpli. Yo apèn chèf. Non, non. Yo apèn chèf. Pa vin sou sa la, monchè. Non, men koute, m di w, depi fòs la vini, depi fòs la vini, ou wè nèg ki la yo. Al kon pase men. Ke nèg sektè prive, m pa konnen kèlkeswa nèg ki la yo, ki minis lan, ou apèn chèf. Ok. Alò, gon, gon. Apèn chèf. Ou tou chèf? Ou chèf. Ah, ok, ok. Gon gwo, gon gwo, atansyon pou nou fè. Alò, e pa nou k ap fè l, non, otorite yo. Pou nan site non agoch, site non adwat, pou vrè koupab yo pa rete nan tiwa. E sa fè m mande, se yon entènasyonal, yon tribinal entènasyonal ki ta dwe mete an plas la. Epi pou n pran de moun, paske li pral depann de kiyès ki dèyè, ki veritab gwo tèt ki dèyè asasina a. Sa vle di. Politik la ka bwè l. Politik lan ka bwè l, men tou, nan 4, 4 bwa k ap bouye la, pran zèl 4 mare yo ansanm, kòmsi w tande Kolonbi ap pale.